ki bò, gade ki bò. M mande w padon. M di w m pa p twonpe w ankò. Se yon erè m fè, yon erè m fè. Yon erè m fè, m twonpe w, m di w m p ap twonpe w ankò. Ki jan pou m kite kay lan? Kote m pral rete? Oh oh, pa ka nou bay oh oh, epi ale ki bò? Kòman, oh oh, ki jan pou m kite kay lan? Ou te gen kèk bagay nan kay la? Eben, kisa? Ou te gen kèk bagay nan kay la? Bay mwen yo, poko. Men, Juline, èske w mete m deyò? Bon, pa gen pwoblèm pou m ale. Ale, ou te deja ale. Juline, ok, ou mete m deyò, pa gen pwoblèm. E mete w mete m deyò, ok. Men anvan m ale, bagay mwen yo, bagay mèb kay yo, n ap separe yo men pou mwen. Ki bagay, James? Alò sanwont. E alè m sanwont kisa? Enhen, e pa kòb mwen avè w ki t achte yo? A vle di ou pral mete m deyò la pou m al jwenn yon lòt fanm. Lòt fanm nan menm. M pa jwenn ni de po bouda m, pou l pa t wè m te gen bèl mèb lakay mwen. Talè, tann mwen la, tann mwen la. Hey, gade. Men. M pa gen pwoblèm non, m prale wi. Wi. Ann ale Judeline. Ki sa sa ye la? M pa konn sa w ap di, m ap, bay, bay, ok, ann ale Judeline. M tande. W a retounen vin, jodi a m p ap gen tan, w a retounen vini. M ap sot la san mèb mwen yo. An, men kòm m te fin mete. Ki mèb ou te fin achte fè m kado yo? Achte fè w kado, met nan kay la. Ou te, ou, ou. Non, ou pa t pou mwen. Judeline, ann ale. Kabann nan, e mwen avè w ki te achte l. Kòb sòl nou ta mete, nou te achte l. Kòm se yon kabann li ye, Matla pou mwen, bra pou ou. Matla pou ou. Eben, bra pou ou. Nan bouda w cheri, matla mwen. Eben, ok, bra pou mwen, de ti tèt kabann yo. De ti tèt kabann, ok, matla pou ou. Eben, ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m di w pawòl. E, klozèt lan. Tab la te mèt pran kat de chèz yo, tab la pou mwen. Klozèt lan, ou mèt pran klozèt lan. M pa w kado. M pa konnen non, ou mèt pran klozèt lan. Ou mèt pran klozèt lan. Judeline, televizyon an mwen t achte l, m pral avè l. Ki televizyon, James? Radyo an mwen t achte l, m pral avè l. Frijidè a se mwen t achte l, m pral avè l. Men leve kay la w al avè l? M fèt achte yon sak diri la, m pral avè l. 24 espageti m achte la, m pral avè l. Paske fanm w ap voye m al jwenn nan, fò l jwenn mwen an granmoun. Epi kanape a, se nou te, ou te met demi kòb, m te met demi kòb, sa w ap fè? W ap pran kousen yo oswa bra pou mwen? Mwen sa w pran se la. Kòman pou w ap, kòman menm? Mwen pou ta pran Jidin, microwave la pou ou, ou t achte microwave lan, Jidin. Jidin, pou fèt demen an, ou achte 6 dra, 6 lenn, ou t achte 12 asyèt fayans, m ap pran 3 nan chak, m pral avè, paske fò yo wè m an granmoun. Ou menm, ou kite, ou kite, m ap bò kay ou. Se konsa w pa moun? M ap bò kay ou. Bagay sa w fè, bagay serye. Galon lwil la, m pral a demi galon lwil, lwil chè, m pa pral, m pa pral, an makak menm. Epi Jidin, m te fèk achte 2 kilòt pou ou la, m wè youn ki sou ou, w ap tou retire l ou ban mwen wi. Tou retire l ou ban mwen. M tande. Wi, men, kenbe, kenbe. Kenbe, kenbe, kenbe. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale pou m bay mwen, ann ale, ann ale, ann ale separe bagay yo ban mwen, ann ale separe bagay ban mwen. M fin fonde yon fwaye, m goumen m fonde yon fwaye konsa, nan yon klendè pou w pran m ou mete m deyò. Enben, e piyay. Men James, sa k te di w al fè fot? M pa, padon, m mande w padon, eskiz. Pou ti twonpe a eskiz. Se yon erè. E pye m ki chape. Enben, e mwen k tache yo wi. E kòb mwen avè w ki te bay li. E mwen k tache yo. Lè fini tou, m pral nan fletes la, m poko gen kòb, m al kase bwat sekrè a. Bon, bwat sekrè a ti 10 li gen la. N ap separe l, n ap separe l, n ap separe l. N ap separe l. Epi n ap tou ouvè bwat pat tomat la, n ap tou ouvè l, m pran nenpòt 24 kiyè ladan l. Paske gwo bwat pat tomat li ye. Jide nan ale, nan ale. W ap mete m deyò, oswa w ap kenbe m oswa w ap reziye w. Sa pou m fè? M pa gen lechwa non, m ap kenbe w wi frè m, paske m ap kenbe w. M ap kenbe w paske James ou pran tout bagay sa ou separe yo. Ebyen e kòb mwen tache yo wi, e kòb mwen tache yo. Fò aprann tolere moun, m mande w padon. Ou konprann? E mwen k ap ba w manje, ba w bwè tout bagay. Antre non, antre, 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 m fini avè w. Oh my God!